SOS, SOS. SOS, SOS. Y ap mache. Patnè, oh, e gran lame. Sa w vin fè la, papa? Se vin desann yon ti chalè la. Ti restoran, bon, pi bon bagay la. Ah, m tande. Ou ap manje, papa. Bon, nèg pa wè nèg menm non. Konnen baz, nou la menm. Konnen n ap swiv bagay yo, papa. Sa k tonbe menm, sa bagay yo di. Ah, ou konnen menm, nou la n ap frape di, malgre ou konnen bagay yo di. Nou oblije met may. Se depi lè madanm mwen vini, m pa janm wè li. Monchè, pandan m ap di w sa, brother, depi lè madanm mwen vini an nou pa wè menm. Pwoblèm nan papa, pwoblèm tan youn. M tande m pwoblèm tan men, epi mwen t ap kontwole fi a mwen dèzwe brother mwen m ka di w sa. Fò di mwen fi a manke renmen m menm. Kòman sa? A fi a manke renmen m paske mwen epòk m te Ayiti avèk fi a, pandan m antre isit lan la menn, m gen enpresyon menn, e paske m antre manzè k fè manzè sou bò m men jan manzè ap fonksyone menn, sa montre m manzè manke renmen m menn. Kòm ou konn panse menn, ou panse byen, donk, kòm w ap pale a, pa kwè kòman w te ka jere bagay la. Se sia ki prezante pwoblèm sa a. Jere pou wè kòman w te ka bay kò w lòt kote menn. Se konsèy sa m te ka ba w. Sa m ap oblije fè, mwen konnen. Kòm ou di w gen randevou anbasad la. Wi, m gen randevou anbasad la la 4 è la. Monchè, m ap lage m. Monchè, m lage m. Kilè n ap pale? Bon, m ap ba w wi men, m gen nimewo, m ap ba w wi men. Pa gen pwoblèm. Ok, brother. Respè. N ap pale. Amo. Poutèt sa m oblije rete solo. Afè fanm nan m mete l atè men. M ka gen m ap distrè men afè antre fanm isi, bay fè tenten. M oblije pran l nan tè a, m fini yon fwa. M ap oblije ale. SOS, SOS. SOS, SOS. Gade lajè. Sa ba yo di. Ba ou menm bagay. Pou chalè nan peyi a. Chalè. Nan restoran m sot anlè a la. Pandan sa, 3 a Robinson. Kiyès? 3 a misye anlè a. Robinson wi. Pale m de misye non menm. Tande misye t ap rechèche yon fanm bagay sa yo. Sa k pase menm? Jan misye ap eksplike m bagay yo la. Bagay tèg nèt. Tèg nèt. Misye di m ke fanm nan pa renmen l. Ou sonje misye te antre fanm nan isi, pa vre? Monchè, m tande l t ap rechèche l, men yo te konnen misye vin lage nèg. Depi l ap vin chèche, l ap rechèche madanm li an, m pa konn si e pè l pè nèg, pou nèg pa pran madanm li, misye pa janm lage. M pa misye menm non papa. Monchè, ban m di w. Monchè, pou jan m wè misye ap pale a, misye genlè antre fanm nan isi, fanm nan pa renmen l. Jan misye te konn, oh, mwen m pral wè l. Sa vle di fanm pa k panse l nan Brezil, e nan bon ye, ou konprann? Men kounye a la m gen pou m wè misye, kòm m pa konnen. Monchè, elas, nèg la antre fanm nan, fanm nan pa renmen l. Misye genlè ap regle la pou l kò l yon lòt kote. Men pa la fanm nan ankò kote l prale a. Misye genlè ap lage kò l yon lòt kote, bon, misye te di m gen randevou anbasad la. So, misye te oblije kite m nan restoran. Chalè. Enben ban m di w non menn, ou konnen m gen kot patnè m anba la. Yo m kontan wè w menn. Monchè, sou kwaza Robinson di misye konsa ke m pa janm wè l. M pa. Telefòn mwen te vin bagay, m pa gen nimewo l. Depi w wè misye di misye m ap mande pou li, pran nimewo l la epi ou ma w voye l mwen tande. M ap pale a misye. Enben ok baz, pa gen pwoblèm. N ap wè. Alo, Angela? M kote w ye la? Ah, ok, ban m di, eben ban m di w, m sou plas Sòlda Jan, pandan w ap desann tou pase kote m, ok? M ap tann ou la, sou plas Sòlda Jan. Wi, pandan w ap parèt la, m ap tou wè w, paske m tou bò lari a. Eben ok, m ap tann ou. Eben ok, degaje w. Ok cheri. SOS, SOS, SOS. Wi cheri, sa w pral fè lavil lan la? Achte m ta pral achte, m gon kote m rankontre w la. M ta pral achte, m bezwen kòb m pral achte. Kòb? Bon m pa gen kòb. Bon jodi a m pa menm al travay, m pa gen kòb. Oh, kòman w pa al travay la? M pa al travay cheri. M gen de nouvèl pou w. M gen yon bon nouvèl, yon move nouvèl. Bon move a ban, ou ap ka pran l. Bon cheri, ou wè m pa al travay kounye a, e pa vre? Yo rele m talè a la, yo kanpe m nan travay. Oh! Oh! Kisa? Yo revoke w nan travay la? Menm bil kay la ou pa ka peye, limyè ou pa ka peye, kouran an pa mizè m ap peye l, men wè eta zong mwen, men fè m pa ka fè zong mwen, gade eta tèt mwen, bon okontrè nan studio m te bezwen ale kounye a la m vin pran kòb nan men w di m yo revoke w, enben sa w vle m vin fè la? Ou pa tou al lakay ou? Cheri ban m di w. M pa bezwen lakay ou pran ti pakèt. Ou pase lakay ou pran ti pakèt. Men cheri ban m di w. M pa bezwen tande w, m pa bezwen tande anyen. Dat m t ap, m konn ap travay, pa ou m konn pot kòb yo bay. Lè m touche. Ti kal bagay ou konn pote yo sa, sa ou te konn pote kòb yo te ye. Lè m touche, pa lakay m toujou konn vin avèk kòb yo. Ti kal bagay se kòb yo te ye, bagay ki pa menm ka, ou pa wè, ou pa wè eta m, ou pa wè eta m, e konsa w te pran m. Men ban m di w cheri. Ou pa menm gen kòb pou okipe m menm. E de nouvèl m te di w. Tann mwen pou m ba w lòt nan. Pa bezwen tande, m pa gen okenn nouvèl. Men cheri m te di w m gen de bagay pou w. On sèl m di w gentan bay. Tann mwen di w lòt lan. Dayè anyen nan sa w pral di la pap fè m chanje ide. Sa w pral di? Èske pa de bagay m te di w m gen pou m di w? Ebyen pale, pale rapid paske m bezwen ale. Pale, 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 sa w pral di? Sa m pral di w? Gad sa pou w wè. Gad sa pou w wè. Oh cheri, nou jwenn viza pou n al Kanada avèk tout tikè. Pa mwen, pa mwen, ban m paspò. Nou jwenn viza pou n al Kanada. E pou sa w te renmen m, e pa vre? M pral di yon lòt fanm bagay, tande. Pa mwen, pa mwen. Baby, pa ale. Cheri.